Oh. Pou dat tan sa mesye, misye di m l al chèche yon bagay, m chita la m ap tann li la depi nan 8 è, men li pral fè 10 è, m poko janm ka wè nèg la mesye, oh. Ebyen mwen menm e pou atann vin fè bò isi a, mwen menm de m pa wè misye mwen m prale mwen menm. Sa nèg ki bay mwen ti rèd, ou wè kèk fanm la pran flanm bay mesye, mwen menm de m bay misye m ap lage chay mwen menm, oh. Gade kòman misye ye mesye. Yow baz, pou dat map tann ou menn, gade m pa wè w monchè, se ale m ta prale kite w wi freo. Yow piti, menm lè w t ale pat fè m pa ta regrèt. Sak pase? Yow m kontan w ledi anba a menn. Ah, ebyen se sa map di monchè, pase mwen m konnen w se nèg ki jènjan, se nèg ki renmen ti fanm ou baz, depi w kwaze fanm on kote ou te gentan pa prese sou wout ou menn. Sak pase ou pran nimewo manzè menn? Pa pran nimewo, bon w konnen kiyès m ye m pa tap pran nimewo manzè menn. Gen bagay menn. Plis ke gen bagay. Èske se yon fanm ayisyèn? Baz? Ayisyèn menn. Oh ayisyèn monchè, fanm kreyòl nou yo. Ah monchè menn, ah felisitasyon monchè. Yo menn, yon sèl ti pwoblèm li gen tou piti menn. Oh ki pwoblèm manzè genyen la menn? Manzè pi gran pase m sèlman. Ah manzè pi gran pase w menn. Manzè pi gran pase m. Men ki laj manzè genyen menn? Manzè nan karantèn. Ah manzè nan karantèn menn. Manzè pa di w kilè l pral travay menn? Ah ki bagay travay misye ap di m la menn? Nan karantèn sou manzè ye menn. Ah ben ou pa konnen a maladi kowonaviris la baz, depi yon moun nan karantèn se lakay li moun nan chita baz. Se sak fè m mande w kilè manzè pral travay la wi freo. Yo menn 40 an ledi a genyen wi menn. Ah nan 40 an manzè ye menn. 40 an fanm nan. Pa gen istwa.